M ap salye tout moun e tout Ayisyen an jeneral e tout moun Gonayiv e ki jou sa yo ap travèse de moman difisil. Nou konnen kijan malfektè malveyan asasinen yon jèn gason ki te batay, ki te bay vi l, jenès li, lè peyi a t ap travèse yon moman difisil. Mwen espere ke fanmi l ap jwenn konsolasyon, ke fanmi l ap jwenn lapè ke yo merite a. Peyi a ap travèse de moman difisil. Ti Wil tonbe, yon pakèt lòt jèn ayisyen, jèn ayisyèn ap travèse lanfè, ap viv lanfè. Semèn sa yo, anpil ensètitid. Kisa k ap pase? Ki kote peyi a prale? Kòman revolisyon ap mache? Revolisyon pèp la, revolisyon pa nou an, mwen vle pou tout moun konprann ke se pou pèp la e pa pèp la l ap fèt. Okenn lòt estrateji ki pa vize jwenn bonè pèp la, nou menm nan mouvman pa n nan, nou p ap janm nan modèl bagay sa yo. Mwen ta renmen fè apèl ak tout Ayisyen, tout moun ki di ke yo fatige, yo ta renmen wè bagay yo chanje. Pou m di yo, pou l chanje, fò chak moun fè pati pa yo a. Fò chak moun, chak Ayisyen konsyan jwe patisyon pa yo a. M ap raple nou, nou wè sa k ap pase nan tout lemonn. Kòman jenn gason, jenn fanm ap pran desten yo an men. Nou wè Afrik de Lwès, kòman mouvman yo fèt. Nou te wè Sri Lanka, nou wè Bangladèch, nou wè Nepal dènyèman. E semèn sa a, nou wè kòman jenn gason ak jenn fanm nan Filipin ap kanpe, ap batay pou yon lòt peyi. E sa ki enpòtan, n ap wè ke nan batay sa a, gen anpil jenn gason ki gen zam nan men yo. Men zam yo a se pa sou pèp la yo mete l. Zam yo a se pou yo akonpanye e defann pèp la. Pa kab gen revolisyon si target la, si se sib la, se pèp la. Nou p ap kab pale de revolisyon pandan se pitit nou, fanmi nou k ap peri. Nou pa kab di ke nou vle chanjman peyi si pitit nou nan Mirbalè pa ka dòmi an pè. Si pitit nou yo, frè n yo, sè n yo pa kab viv an pè nan Latibonit. Si manman nou, frè n yo, sè n yo oblije ap dòmi anba lapli, nan labou, ap pran imilyasyon, paske nou menm ankò, n ap mete yo deyò, nan Kafou Fèy, nan Lali, nan Kwadèboukè, toupatou. Revolisyon an vini pou l di nou, resezi nou. Nou pa ènmi revolisyon. E m di l dès le départ. Ènmi m se moun k ap kraze Ayiti. Ènmi nou nan revolisyon se moun ki pa vle pèp la jwenn pi bon kondisyon lavi. Mwen ta renmen pale ak tout moun. Mwen anvi pale ak tout moun. Dayè m di l deja. Dayè se sa k fè lè m vini, premye bagay mwen di nan revolisyon an, fòk nou kontanple sa k rele yon amnisti. Paske anfèt mwen rekonèt e m konnen ke anpil jèn ki pran wout ke yo pran an, zam nan men, k ap fè zak ke y ap fè, sa y ap fè yo, k ap blese pèp la, blese peyi yo, blese pwòp tèt yo. Se sistèm nan ki mennen yo la a. Se sistèm nan ki ènmi an. Se sistèm nan ki sipoze sib la. Mwen pa kapab batay kont yon sistèm pou mwen se pèp nou ankò k ap viktim. Pandan ke moun sistèm yo toujou ap byen mennen. Chak fwa gen yon mouvman popilè ki vle fèt pou mete peyi a sou, e fè nou pran men nou, pou nou rive kote pou nou rive, toujou gen devyasyon. Toujou gen swadizan yon pwoblèm. Bay presyon pou jèn pè soti, pou pèp pè soti. Arive yon moman fòk tout moun ta chita e mande tèt yo nan ki kan yo ye, nan ki bò yo ye. 17 oktòb 2024, nou te lanse mouvman sa pou nou te wè kòman jenès la e pèp la te kab pran lari pou nou jwenn Ayiti ke nou reve a. Pou panike jenès la, sistèm nan asire l ke Solino piye, Solino boule. Chak fwa nou eseye fè yon bagay pou nou pran kontwòl, sistèm nan itilize pwòp pitit nou, pwòp pitit pèp la, pou panike yo. Lè yo bezwen fè mesye Kenya yo vini, yo kraze kapital la. Lè yo bezwen met konsèy 9 tèt yo a, 9 vòlè, 9 chat parèy yo a, yo met panik. Yo boule, yo brize, yo kraze e al di Monblan nou bezwen yon fòs. Semèn sa a, yo bezwen chanje misyon ke yo genyen an, yon misyon ke Loni back up, kounye a, yo fè sa k sot pase Labodri. Ou sot tande, menm sekretè jeneral Loni ap pale de Labodri, masak an Ayiti. Pou yo kab vann e pou yo te kab mande sa yo mande yè la, pou yo mande, pou yo voye yon fòs de 5500 nèg. M ta renmen ke tout jèn k ap tande yo, jèn ame yo sitou, 5500 nèg sa yo, lè yo vini, nou panse y ap jwe avè nou? Nou panse y ap chanje Ayiti? Nou panse se pou sa yo ap vini? Sonje minustah, sonje MINUA, sonje okipasyon 1994 la. Ki lè moun sa yo janm ede peyi a? E kiyès k ap moun k ap oblije peye pou swadizan montre ke y ap fè yon travay? Se menm jenn gason ak jenn fanm sa yo ki nan lari a, ki ap eseye itilize, ki pou panike pèp la, panike jenès la, pou l pa soti. Ankò yon fwa, nou menm nan revolisyon an, nou pa gen chèf, nou pa gen mèt. Sèl chèf nou se pèp ayisyen an. E nou ouvè bra n bay pou tout moun. Mwen menm m ta renmen desann Pòtoprens, al chita pale ak tout moun. Kèlkeswa jan blan an takse w, sa pa gade m. Men pou m pale avè w, fò m santi ke ou nan enterè pèp la. Fò m wè ke w ap travay pou pèp la. Se pa nan sa w di m kwè, se nan aksyon w kwè. Ou pa kab di m w ap travay pou pèp la, pandan ke Solino ap boule. Nan kisa sa itil pèp la? Ou pa kab di m ke w ap batay pou pèp la, pandan fanmi n yo, zanmi n yo, ap dòmi anba tant nan labou, yo pa menm kab manje, y ap pran imilyasyon. E se nou ankò k ap fè yo kouri, se nou ankò k ap panike yo. Nan kisa n ap di ke n ap travay pou pèp oubyen yon revolisyon, lè se lopital jeneral k ap boule, lè se lekòl k ap kraze, lè se timoun ki pa ka al lekòl, lè wout bloke, lè Grandans, Sid, Sidès, Nip pa kab pase nòmalman pou yo vin lakay yo? Kot sistèm nan? M pa kwè sistèm nan nan Mirebalais. M pa kwè sistèm nan nan Latibonit. M pa kwè sistèm nan se nan katye popilè yo yo rete. M pa kwè sistèm nan se nan bloke wout pou pèp nou pa kab jwenn. Tandiske sistèm nan li menm, lè l bezwen travèse, l pran avyon l, li pran elikoptè l. Oubyen l gen bato l, l ap fè yon pakèt dè milye de dola chak jou. L ap vin pi rich. Sistèm nan ap vin pi fò. Ann pa kite yo itilize nou. Ann pa fè divèsyon. Revolisyon an pa ènmi okenn moun. Men revolisyon an li menm li p ap pèdi wout li. Revolisyon ap kenbe sèlman batay li a ki se kòman pou nou fè Ayisyen jwenn bon kondisyon lavi. Si yon moun vle chita avè nou, mwen menm m ta renmen chita ak tout moun. M ta renmen ke moun yo akonpanye jèn yo. M ta renmen moun sa yo, olye fòs yo genyen an la a se pou panike pèp la, men pou vin sèvi pèp la. Vire tèt zam nou sou moun ki te ban n zam nan. Vire tèt zam nou sou sistèm nan ki fè ke nou se viktim jodi a, ki fè ke n ap viv nan kondisyon ke n ap viv la. Malgre tout lajan n kab genyen. Men nou p ap gen lanmou pèp la si se konsa n ap fè l. Kisa yon vrè revolisyonè ap chèche? Se akseptasyon popilè. Yon batay pa kab pale de, ou pa kab pale de revolisyon si batay la pèp la pa idantifye l avè l. Si jodi a Ibrahim Traoré ka anvi, se paske pèp li idantifye l ak batay li. Li kore l. Si Desalin te kab rive pou l ban n endepandans nou, se paske pèp li te dakò ak sa l t ap fè a. Pèp li te kore l. Pou fè yon revolisyon, fòk ou gen akseptasyon popilè. E wout yon seri de moun ap pran la a, se pa wout pèp la. Resezi nou. Nou pa ènmi. M ta byen renmen nou vire tèt zam. Lejou n vire tèt zam nan kont ènmi an, mwen menm m ap vin lakay nou. Lejou ke m wè se sistèm nan ke nou tagèt, se pa pèp mwen, mwen menm m ap vin pale ak nou tout. M pral nan baz nou tout pou nou pale, si nou vle. Mwen menm m ap la, m ap disponib pou m fè l, pou peyi n e pou pèp nou. Kan jenès, jèn peyi Dayiti di, kounye a la nou pral fè yon mouvman premye oktòb, ou tande tout pwoblèm, tout pale anpil, pou yo fè divèsyon, pou yo fè pèp la pè, pou yo fè jenès la pè. Ann pa kite sistèm nan itilize nou. Ann akonpanye jèn yo pito. Ann kore yo pou nou jwenn Ayiti ke n ap chèche a. Ou pa ènmi m. Ou pa kapab soufri pou ènmi m. Se sistèm nan pou n kraze. Se pa dèyè w mwen ye. Se sistèm nan mwen mande pou nou met atè pou Ayiti kab jwenn wout li. E semèn sa ke jenès la ap reveye l, se ankouraje pou n ankouraje l. Se pa presyon pou n ap bay. Se ankouraje pou n ankouraje tout mouvman. Si nou di n ap travay pou pèp, si nou di nou vle revolisyon, kòman fè moun sa yo ki senbolize sistèm nan, yo pa janm panike? Yo toujou lakay yo, y ap vire, yo gen lajan, yo gen pouvwa, e pèp la li menm nan lakras. Si yon jou, mwen menm Guy Philippe, tout sa m fè mwen, mwen di depi dènye 20 an se pou pèp ayisyen. Tout mezi m pran se pou pèp ayisyen. Se pou m ede pèp mwen sot nan sa l ye a la. Si yon jou, nenpòt moun k ap tande m la, m te pale avè w nan telefòn, pibliye sa m te di yo. M pa gen okenn sekrè mwen menm. M pa mande okenn moun sere pou mwen. Si m te pale ak yon moun, pibliye l. Ou sispann fè divèsyon. Pibliye yo. Kontinye sèvi sistèm nan. Oudimwens pran konsyans. Vire zam nan. N ap tann ou. Sou moun ki te ba w zam yo. Sou sistèm nan. Pou se pa Kafoufèy k ap pase mizè. Pou se pa malere malerèz k ap dòmi anba tant. Pou se pa Mibalè k ap soufri. Pou se pa Latibonit k ap soufri. Men pou se nèg ki fè ke nou menm nou kote n ye a la a, nèg ki fè ke pèp nou an nan soufrans e nan mizè sa yo, se sou yo pou tèt zam ou an ye. Se yo pou ap tagèt. Se sou yo pou n ale. Èske n vle fè revolisyon? Èske n sou blòf? Èske n konfòm jan n ap viv la? Nou gon ti kòb, nou nan ti zòn, nou sèl mèt e senyè. Èske se sa nou vle? Èske se sa k te batay nou an? Nou menm nan revolisyon an, nou prè pou n chita avè n. Nou prè pou n chita ak tout moun. Mwayenan ke pèp mwen p ap soufri. Mwayenan ke se pa pèp mwen y ap atake. Donk, pran konsyans. Pale ak tèt nou. Rantre nan nou. Gade pou nou wè nan ki eta peyi a ye la. Pou nou wè si l pa nesesè. Si l pa ta yon nesesite. Pou zam sa a, ke sistèm nan met nan men w nan, ke w vire l, ou pwente l sou sistèm nan. Se sèl jan n ap kab vrèman di ke n ap batay pou yon lòt Ayiti. Mèsi anpil, mèsi tout moun.